Lè m leve pou m ale, vwazin nan di, o m pa ka ale, paske pwason ki te sou tèt manje mare la, yo, y ap chache pwason yo pa wè l. Èske w wè, èske w wè? Gen de moun se chen yo ye, gen de moun se toutous yo ye. Konprann? Ou la nan zòn nan w ap rann moun nan tout sèvis. Hein, w ap rann moun nan tout sèvis. Li bezwen ti bwa, w al dèyè pou li. Li bezwen ti dlo, w al dèyè pou li. Kounya. Frè m, kòman nèg ye? Frè m, sou vyolans m ye la. Non monchè, non monchè, vin nou pale, vin nou pale monchè. Non. Sa w gen, sa w gen, w gen wòch nan men w. Monchè, tansyon m gen, ou wè tansyon m la, tansyon m pa 90.5 degre Fahrenheit. Di m sa k genyen non frè m, di m sa k genyen. M pa renmen vyolans non frè m. Non, kite m fin kalma. M santi kè m kòmsi kè m ap depase gòlèt mwen la. Sa k pase? Monchè, ou wè vwazinaj isi yo se chen yo ye. On pakèt vwazinaj se chen yo ye. Konprann, ou toujou la pou vwazin nan, w ap rann li sèvis wi, ou bwote gwo ti bwa pou li epi mari chita la gwo gra wi, w ap rann li sèvis. Kounya, li pa wè sou kiyès pou li fè manti, pou li fè tout moun nan zòn nan ap pale w mal, se sou ou l ap fè. Ou, èske ou wè sa se vre? Men koze. Menm wè w gen wòch nan men, se vyolans ou pral fè non, papa. Non, m al fè wòch sa yo fè konesans avèk mwa lepinye. Monchè, gon pwovèb chinwa ki di, Chin chan, chin chan, chin chan, chin chin. Pa fè vyolans frè. M konprann pwovèb la wi, yon bèl pwovèb li ye vre wi, m konprann li. Men, ou wè sa vwazin nan fè m nan, sa vwazin, se yon bagay ki grav, ou konprann, se yon bagay ki egzajere, ap fè moun pran m pou move moun nan zòn nan. Monchè, esplike m sa k pase a. Men m pa vle vyolans non papa. Ok, m ap ban m eksplike w sa k pase a. Monchè, ou konn vwazin nan se la l ye, ou mèt kenbe yonn, m ap kenbe yonn toujou, paske ou pa janm konnen ou ka chanje davi. Lè m fin eksplike w sa m ap eksplike w la, ou konnen se timoun zòn nan nou ye, nou toujou rann vwazin nan ti sèvis. E pa vre? Ou konnen e timoun m ye, ti dwèt an pa twò long, sèl le majè a wi, ki yon ti jan pi long ke lòt yo. Ou konprann? Ou konn le majè toujou pi long ke lòt yo. Monchè, kounya, mwen menm ki wè m pa fè anyen lakay la, kounya m al gade yon ti fim kot vwazin nan. Pou m montre w vwazinaj se konsi, se chen yo ye wi. Ou toujou ap fè travay pou moun nan wi. Kounya lè m al gad ti fim nan kot vwazin nan, nou chita devan televizyon n ap gade fim. Kounya, mwen menm se fim m te vin gade, vwazin nan fè manje, sa pa regade m, ou konprann? Sa pa regade m. Kounya, li mande m si m ap manje. Mwen menm ki te gentan fin manje lakay mwen, m di m pa vle manje. Kòmsi m pa bezwen manje, vant mwen plen. Bay, si, men, byen ke si te lajounen, m t ap di kite m a vin pran l pita wi. Monchè, m fin gad ti tele a byen pwòp kay vwazin nan. Lè m leve pou m ale, vwazin nan di o m pa ka ale, paske pwason ki te sou tèt manje mare la, yo, y ap chache pwason yo pa wè l. Èske w wè, èske w wè sa se Ala malèdve, ala frekan, ala woran, ala lantran, ala, gad de lanmyann, de lanmèd. Vwazin nan kòmsi fè moun pran m pou vye moun nan zòn nan. O, ba yo nou se dwèt long nan zòn nan. E pou otan, dwèt an pa long non, sèl ti lè majè a kon ki yon ti jan pi long ke lòt. Ou konprann, sèl li, wè, sèl li ki pi long ke lòt. Men si e konsa, monchè, fò nou pale kòm nou ka. Ou wè kounya m gen rezon, m kòmsi m bay fann tèt, m bay fann tèt manman rizyèz la. Gad de fout tenten, gad de lanmyann. Monchè, m ap akonpanye w papa. E pou wè, ou konn yon bagay ankò, pito, kòmsi pito se pou yon bon bagay, pye pwason lan pa menm gen asid menm non. Oh, oh, kòman fè konn li pa gen asid? Nan sant mwen.